E lòske w ap rekòlte, cette récolte est la présence glorieuse de Jésus-Christ manifestée humainement, physiquement, moralement dans votre vie. Et c'est pour cette raison, le temps est très important. Tan trè enpòtan nan lavi nou, byeneme. Menm si tout moun pa konprann tan, men kanta ou menm, lè w sonje kote Bondye pran w, gon tan w pa t ka mache, gon tan w pa t gen fanmi, gon tan w pa t gen ras, gon tan moun pa t rekonèt ou, si jodi a Bondye fè moun rekonèt ou, se pou bay Bondye glwa. Se pou di Bondye mèsi. C'est le temps. Temps de récolter et célébrer la semence. Pour démontrer la théophanie christologos en action, Exode 3, verset 14. La parole parle. Ainsi, je suis ce que je suis. Ici, c'est la présence de Jésus-Christ. Gen yon sitiyasyon w tonbe nan semans lan pandan w ap rekòlte, pandan w te seme, men jodi a se tan ou te nan povete, ou te nan mizè, ou t ap plante avèk chagren, ou t ap plante avèk doulè, ou t ap plante avèk dlo nan zye, men jodi a w ap rekòlte avèk lajwa. Amèn. Paske prezans Jezi Kris, I am that I am who I am. Je suis ce que je suis. Le grand je suis est avec nous. Sa fè gen moun k ap mande sa k fè w konsa, se paske le grand je suis est avec vous. Gen moun ki di sa k fè ou ka jwe mizik lan, le grand je suis est avec vous. Gen moun ki mande pou ekspedisyon, pou baka, pou maji, yo fè dèyè w sa k pase, le grand je suis est avec vous. Pou konplo yo fè sou lavi pitit ou pou yo pa janm anyen, le grand je suis est avec vous. Lapè Bondye avè w. E se sa. Mwen dwe reyalize tan sa a, se tan je suis ansanm avèk mwen. Lapè Bondye avè w. Lè Bondye ansanm avè w, menm si lèzòm pa wè w, menm si lèzòm pa tande w, Bondye di l avè w, l avè w nèt. Bondye di l ap pase avè w, l ap pase avè w. Menm si pèsòn pa vle w pase kote Bondye vle w pase an, l ap pase avè w. Lapè Bondye avè w. Ou wè lè Bondye vle pase ak yon moun, menm si w tonbe nan lanmè, l ap mete w deyò. Ou konn poukisa l ap mete w deyò? Se pou mechan yo kapab wè la glwa de Dye manifeste nan lavi w. E gen jiskaprezan gen moun ki poko konprann, ki poko konprann la glwa de Dye. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki andan legliz, gen moun ki vini la maten an, o non de Letènèl dèzame, gon mirak k ap opere nan lavi w, gon gerizon k ap opere, paske Jezi nan sal lan.